Bòn nouvèl pou Mechanste. Bòn nouvèl pou Mechanste e kounya fanmiy lan gon souri nan vizaj yo, fanmiy lan gon kontantman sou vizaj yo. Gen anpil fanmi nan Mechanste ki te gentan dekouraje, ki te di Mechanste mouri paske yo fè tout tan sa yo pa pran nouvèl Mechanste, ebyen nou pa gen espwa de Mechanste an vi. Nou pa gen espwa ankò paske malgre anpil rechèch te fè, yo pa t arive jwenn Mechanste, yo pa t konn si l te mouri, si l te ankò vivan. Ebyen jounen jodi a, Mechanste li menm, li pote tèt li vini. Pa bliye zanman m, gen kote w ye ou pa gen aksè ansanm avèk telefòn. Gen kote ou ye zanmi m ou pa gen aksè ansanm avèk telefòn. Depi kote w ap antre a, yo tou pran telefòn ou nan men w. Se pou sa ke Mechanste fè konnen ke yo pa t ap janm tande l. Paske depi lè l ap rantre anndan imigrasyon, telefòn tou entèdi. Yo pran tout bagay nan men l, ou pa gen aksè. Ou pral gen aksè ansanm avèk telefòn, men se lè ou arive sòti. Se lè yo libere w. Men tout otan imigrasyon li menm li poko libere w, tout otan imigrasyon kite w anndan, tout otan ou sou kont imigrasyon zanman m, ou poko gen aksè ansanm avèk telefòn. E pou ale pi lwen, Mechanste fè konnen ke menm ansanm avèk rad kò l, se lòt bagay imigrasyon li menm li ba li. Mezi afè pa l, yo entèdi tout yon kote epi li yo vin ba li yon lòt bagay. Se pou sa ke anpil moun t ap chèche Mechanste, anpil moun pa t ka tande bri Mechanste, yo pa t konn si Mechanste te mouri. E konsa tou, gen anpil moun ki te fè konnen Mechanste li menm li mouri paske yo pa t janm tande l, malgre pil rechèch ki t ap fèt, fanmi l lan ap kriye, yo pa t janm tande Mechanste, se pou sa ke moun yo di Mechanste mouri. Ebyen kounye a zanman m tout moun konnen ke Mechanste li menm li pa mouri. Mechanste li menm li ankò vivan. Mechanste ankò vivan, Mechanste pa mouri. Se sa fanmi lan t ap tann. E pa bliye Mechanste li menm t ap viv nan peyi Dayiti. Gen anpil moun ki te fè konnen poukisa Mechanste li menm, poukisa Mechanste li menm li pa t tann Biden li? Poukisa l te oblije riske lavi l? Poukisa l te oblije riske lavi l pou li menm, pou l te pase pa dlo, pou l te kapab rantre nan peyi Etazini? Pa bliye Mechanste li menm, li pa premye moun ki fè yon vwayaj konsa, ilegal pou pase sou dlo, pou l kapab arive tonbe nan peyi Etazini. Ansyen granmoun nou yo, ansyen granparan nou yo, se sou dlo yo te konn al chèche lavi pou pote bay pitit yo. Se sou dlo yo konn arive rantre nan peyi Etazini. Lontan se te sa ki te genyen. Men pa bliye lontan sa li menm vwayaj sa te plis legal ke kounya. Ebyen la fami entènot, Mechanste li menm ki wè Biden li tonbe plizyè fwa. Li wè Biden li tonbe plizyè fwa zanman m, li pa ka rantre nan peyi an. Biden li tonbe plizyè fwa, li pa ka rantre nan peyi an, ebyen san pèdi tan kisa li gen pou l fè, li di non, si se konsa mwen kapab fè tout vi m nan peyi Dayiti, ebyen m ap pran l pa dlo. E chak Biden Mechanste tonbe li menm lè l rive èpòt se yon pwoblèm yo bloke l. Chak Biden li tonbe, depi li rive èpòt, yo bloke l, li pa ka pase paske pou dezòd ke li te fè. Pa bliye tout moun konnen Mechanste li menm te fè yon dezòd kote ke Mechanste li menm te fè yon dezòd kote ke li te rantre yon mikwo nan dada yon demwazèl pandan li t ap pèfòme. E menm se agiman sa ki rann ke Mechanste li menm, Biden li tonbe plizyè fwa, ki rann li menm li pa ka rantre nan peyi Etazini. Se pa rapò ke dezòd sa li fè, chak li rive èpòt pou l tcheke, ebyen Mechanste gen yon dezòd li te fè nan peyi li. Sa te enfekte peyi Etazini. Se sa ki fè ke nou wè Mechanste, Biden li tonbe, li pa t janm ka rantre nan peyi Etazini. Ebyen la fanmi entènot, Mechanste di konsa, ebyen si se konsa, la a pa gen jwèt. Si se konsa, pa gen jwèt nan bagay sa, zanmanm. Pa gen jwèt nan bagay sa. Ebyen li di non, ebyen mwen ka rete m fè tout rès vi m Ayiti, e peyi Dayiti li menm pa ofri nou anyen. Sa li gen pou l fè zanmanm, li di ebyen m ap fè kòb mwen, m ap pase pa wout la, pa dlo. M ap pase pa dlo. Li di se pa li menm sèl ki fè vwayaj sa a. E Mechanste gen anpil moun ki te gentan di Mechanste mouri, Mechanste pa ankò vivan, men se rimè zanmanm. Pa t gen yon moun ki te tande pale de Mechanste. E Mechanste li menm li pa t fè pyès entèvyou pou l te di wi m mouri, pou l te di wi m vivan. Pa bliye Mechanste fè konnen ke li te nan imigrasyon, li pa ka pale, nou pral fè w tande. Li pa ka pale. Paske li pa t gen aksè ansanm avèk telefòn. Li pa t gen aksè ansanm avèk telefòn. Depi ou anndan zanmanm ou pa gen aksè ansanm avèk telefòn, se jis lè yo libere w w ap kapab gen aksè ansanm avèk telefòn, w ap kapab pale ansanm avèk fanmi w, zanmi w. Ebyen la fanmi entènot, avan nou fè w tande deklarasyon Mechanste li menm, avan nou fè w tande kòman ke Mechanste ap felisite tout moun ki t ap mande pou li yo, paske l wè videyo, li wè tout moun ki t ap kreye atis k ap mande pou li, n ap pran le tan pou nou kapab remèsye e salye lè fanatik. Bonjou, bonswa la fanmi entènot. Depandamman lè n tonbe sou videyo sa, lè n ap gade l, ki kote n ap gade l? Mwen voye gwo tonton salitasyon a nou chak e gwo bizou pou nou chak. Remèsiman espesyal a chak ansyen abòne, nouvo abòne. Ansyen abòne, mwen pa gen mo pou fason nou ankouraje travay la, pou fason nou soutni travay la, sa fè m kontan anpil. Paske nou pa janm lage platfòm nan, menm pou yon segond. Nou toujou aktif, nou toujou fokis ansanm avèk mwen chak fwa ke mwen pral lage yon videyo. Sa fè mwen kontan anpil. Mwen p ap sispann di nou kòman ke mwen renmen nou, kòman ke love yo rive sou mwen. E gwo tonton remèsiman avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa. Swa pandan ou sou YouTube lan zanmanm w ap fè yon rechèch. Ebyen ou arive tonbe sou platfòm sa, nou di w byenveni. Pa bliye sou platfòm sa, se enfòmasyon nou bay sou li. Kote enfòmasyon tonbe, nou garanti w 100 pou 100 n ap fè w jwenn li. Kisa w ap tann pou abòne ansanm avèk platfòm nan? Pa bliye lè w abòne ansanm avèk platfòm nan, lè sa ou ankouraje nou plis pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou, al chèche enfòmasyon pote pou ou zanman m. Pa bliye Michou Riche li menm, li renmen nou anpil paske nou renmen travay la, nou sipòte travay la, nou renmen sa k ap fèt la. Mwen p ap sispann renmen nou. Nou ankouraje m pou sa k ap fèt la. Pa bliye lè nou abòne ansanm avèk platfòm nan mes amours, love yo rive sou mwen a kè. Love yo rive sou mwen avèk kè, sa fè m kontan anpil. Mwen p ap sispann di nou ke Michou Riche li menm, li renmen nou anpil. Envite yon zanmi, envite yon fanmi, di l vin fè konesans nan la fanmi Michou Riche. Konsa n a kapab ankouraje nou plis pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou. Bizou, bizou mes amours. I love you so much timoun. Mwen renmen nou anpil paske nou renmen travay la, nou sipòte travay la, nou ankouraje m pou sa k ap fèt la. Mwen pa ka pa renmen ti nounous mwen yo. Bizou, bizou. Love a kè pou nou timoun. Pil love pou nou.